Byenvini nan MB One Dabuser Music Show. Se la nou pale de mizik, istwa li, ak tout sa ki dèyè son ou tande yo. Ou pa janm mande tèt ou poukisa gen mizik ki pran epi gen lòt ki pa janm mache? Se sa jodi a n ap dekouvri ansanm. Yon mizik vin tounen hit, pa sèlman lè li bèl. Gen plizyè bagay ki jwe ladan l. Fason beat la fèt, mesaj atis la bay, emosyon moun santi lè yo tande mizik la, epi moman mizik la soti a. Gen mizik ki pran paske li touche kè moun. Gen lòt mizik ki pran paske anpil moun ap pale de li. E gen kèk ki pran jis paske li diferan. E ou menm? Kisa ou panse ki fè yon mizik vin tounen hit? Se beat la? Se atis la? Oubyen se mesaj la? Sa se MB One Dabuser Music Show. Si w renmen konprann mizik plis pwofondman, pa bliye swiv paj la. N ap wè nan pwochèn epizòd la.